Bonjou pou tout moun, bonjou pou tout Ayisyen, sa k ap viv nan dyaspora, sa k ap viv ann Ayiti. Mwen salye nou tout, mwen salye nou tout. Mwen envite nou branche sou chèn nan. Mwen envite nou koute emisyon sa a, 7 fevriye 2020. Sa gen kèk lane depi Ayisyen goumen pou mete yon diktatè deyò, pou retire diktatè, men diktati nan nanm nou, diktati nan sante nou, diktati nan edikasyon. Poko gen anyen ki chanje, poko gen chanjman. 34 lane soufrans, 34 lane traktasyon, 34 lane mizè. N ap soufri, moun ap soufri, moun ap mouri, tranblemanndetè pase, epi pa gen yon tranblemanndetè nan konsyans ki pase. M sonje lè m ale Ayiti, m t al pale ansanm avèk kèk timoun nan kay frè bò Petyonvil. Nou te fè yon emisyon, nou te fè yon travay sikososyal, nou koute timoun yo. Ay, mizè a di. Doulè, soufrans. Kijan Ayisyen, politisyen ayisyen, enjis. Fè y ap manje, y ap bwè, fè gwo vant sou do lamizè. A mesye, ay, syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. Syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. Ay, peyi sa, peyi sa, li p ap mouri, li p ap mouri. Mouvman pou le salut révolutionnaire libéral salye tout moun. 7 fevriye 1986, 7 fevriye 2020. Hobbes, yon otè ke m travay sou li nan inivèsite kote m bay kou. Se yon otè anglè, yon gran ekriven. M gen yon videyo sou YouTube ki sou misye. Nou kapab gade l, se yon videyo ki an kreyòl li ye. Al chèche l. E misye di, Leta et le contrat. Se yon seksyon nan liv misye a ki rele Leviathan. Misye di, L'état de nature, état de guerre, état de violence condamne l'homme à une existence quasi animale, sans culture ni civilisation. Vous voyez, c'est triste. Lè nou redui yon peyi a eta natirèl, lè nou redui yon peyi a eta de gè, lè nou redui yon peyi a eta de vyolans, sa kondane moun nan. Wi, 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 Mouvman pou le salut révolutionnaire libéral. Anhan, mwen t ap di nou, te gen yon ti koupi, m ap reprann lide a. L'état de nature, état de guerre et de violence condamne l'homme à une existence quasi animale sans culture ni civilisation. Lè w redui yon peyi a eta natirèl, lè w redui yon peyi a eta de gè, a eta de vyolans, ou kondane moun nan. E egzistans la vin tankou egzistans animal, san kilti, san sivilizasyon. Ayiti se sa l ye, se sa k ap pase ann Ayiti a, nou kapab analize l nan fason sa a. Se yon eta ki kazi animalèsk, kote pa gen jistis, kote pa gen lalwa, kote pa genyen anyen ki mache, anyen pa fonksyone nan peyi sa a. Inivèsite Leta pa fòme moun pou pwodui richès entèlektyèl pou kapab bay peyi sa a sa l bezwen. Kisa peyi a bezwen? Edikasyon solid pou kapab libere moun yo nan enjistis. Kijan moun nan pral fè konnen li enjis si w pa gen yon edikasyon ki lite, ki tankou yon mato ki frape sèvo l pou l konprann ke chemen enjis la p ap mennen l ankenn kote, menm si l rich, menm si l rich. Gen anpil moun ki rich, men ki pov, ki pov mantalman, ki pov paske yo ap viv nan kriminalite, y ap viv nan sa k pa sa. E yon peyi ki pa kapab kreye sitwayen, ki pa kapab fabrike sitwayen de byen pou retire l nan soufrans kote l ye a, kote chak jou Ayisyen ap mouri. Ayisyen ap mouri nan grangou, Ayisyen ap mouri nan enjistis, Ayisyen ap mouri nan move zak. Ayisyen, nou pa kapab lage peyi sa nan men moun ki pa ka panse. Fòk gen yon moun ki rive dekouvri movèz fwa sa p ap mennen nou okenn kote. Li p ap libere nou. Kapab gen 5 moun ki genyen nan 10 milyon, sa vle di sa pa anyen. Si gen 5 moun ki genyen, pa gen 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon ki soti nan povrete a, ki soti nan enjistis sa a, ebyen, peyi a ap mouri. Peyi a pral mouri. E peyi a se yon peyi moribon li ye. Se yon peyi ki an eta divrèsk. Pou retire peyi sa a nan sa l ye a, fòk gen Ayisyen konsekan, fòk gen Ayisyen ki mete je nan larezon, louvri je yo, louvri je moun, pou di nou, fason sa a n ap aji a, fason sa a n ap aji a, gen yon pakèt peyi ki pase la. Wi, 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 fason sa n ap viv la, gen yon pakèt peyi ki te ladan l. M ap ban nou egzanp, Lafrans, Angletè. Lè Hobbes ekri tèks li a, se te gè sivil ki te genyen nan peyi l. Se te gè sivil ki te genyen. Moun kontre moun. Ebyen, misye mete sou tab la sa yo rele kontra sosyal. Ann fè kontra sosyal. Kontra sosyal la, kisa sa vle di? Se yon Leta ki kapab pwoteje chak endividi. Nou mete kontra a, sa vle di endividi a remèt libète l a Leta, men fòk Leta a jis. Si Leta a pa jis, ebyen, l ap vin yon Eta enjis. Ebyen, se yon Eta enjis, se yon Eta ki fèb. Yon Eta ki fèb pa ka bay manje, pa ka ba popilasyon l manje. Yon Eta ki fèb pa ka retire pèp li nan mizè. Yon Eta ki fèb pa ka bay bon ledikasyon. Yon Eta ki fèb pa ka dirije moun k ap viv nan peyi k ap viv nan peyi sa. Pa ka dirije moun k ap viv nan soufrans. Yon Eta ki fèb pa ka bay pèp la sa l bezwen. E Jezi gen rezon lè l di nan Lik 23, 34, Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Yo pa konnen sa y ap fè, paske yo pa gen bon, yo pa gen zam ledikasyon, yo pa gen zam ki ka pèmèt yo lite kont enjistis sa a. Ay, ayibobo pou chak Ayisyen ki rive gen konsyans pou konnen chemen sa a p ap mennen nou okenn kote. Chemen sa a pa ka libere nou. Chemen sa a p ap mennen nou okenn kote. M ap repete l pou nou menm. Chemen edikatif, chemen lajistis, se sa ki kapab libere moun nwa yo nan soufrans yo ye. J'en suis sûr que nous pouvons changer ce pays. Nou kapab chanje peyi a, paske gen moun ki gen kapasite pou fè l. Men yo yon ti piti zwit. Yon ti piti zwit, yo pa anpil. Ebyen, ann louvri je 5, 10, 20, 1 milyon, 2 milyon, pou yo konnen ke yo gen yon devwa anvè peyi sa a, ki se libere peyi sa a de opresyon moun k ap viv ladan l, moun k ap dirije peyi sa a, moun k ap vòlè pwòp pèp yo a, moun k ap pyetine pwòp pèp yo a. Ay, kilè sa ap fini? Nou kreye mouvman Libere Ayiti. Se pou sa nou kreye mouvman pour le salut révolutionnaire libéral. Libere Ayiti posib. Libere Ayiti posib. Ann gen kapasite pou nou jije moun ki fè sa k pa sa yo. Ann jije moun ki dirije yo. Ann mete yon sistèm jistis sou plas avèk yon bon gouvènman pou jije moun ki fè sa k pa sa yo. Gouvènman k vòlè yo, ann kolabore, ann fè lòt peyi yo kolabore pou yo ban nou moun yo, zansèt sa yo, Ayisyen sa yo ki vòlè lajan peyi a pou al viv lòt kote. Ann rele, ann menm fè pèp fransè, pèp ameriken, pèp kanadyen pran konsyans pou ban nou moun sa yo, pou nou jije yo. Paske yo pran lajan pèp la. Yo al gate l, gen sa ki pran l pou y al fè mannigèt, pou y al nan plaj. Ann jije yo, ann fè jistis. Lè moun nan wè ke si l vole, y ap pini l, e yon pinisyon ki total, kisa l ap fè? L ap pè vole. Se sa Ameriken fè. 7 fevriye 1986, 7 fevriye 2020, 34 lane montre nou ke 34 lane nou pa fè anyen pou nou chanje vizaj peyi a. Nou pa fè anyen pou nou retire Ayisyen nan eta animalèsk ke li ye a. M ap li Hobbes, yon otè anglè, Hobbes, L'état de nature, l'état de guerre et de violence condamne l'homme à une existence quasi animale, sans culture ni civilisation. Eta Ayiti ap viv ladan an, kondisyon ayisyen, kondisyon Ayiti, se yon kondisyon kote leta natirèl, sa vle di nan kondisyon nati, moun nan pa gen fè pwogrè pou l gen kilti. Sa redui l nan yon eta de gè, eta de vyolans, e sa kondane moun nan, sa kondane egzistans la nan yon eta, nan yon egzistans kasi, kasi animal, kazi animal, san kilti ak sivilizasyon. Ay, peyi sa a, fòk nou libere l, fòk jistis fèt. Kore mouvman an, kore mouvman an, apiye l. Mwen menm se yon pwofesè. Mwen menm se yon moun k ap goumen pou bagay yo chanje. Nou gen men pwòp. Nanm nou pwòp. Nou fòme nan lavi relijyez. Nou fòme nan lavi relijyez pandan 7 lane. E sa montre nou ke enjistis sa a, bagay sa a, mannigèt sa a nan peyi nou, li dwe fini. Nou dwe tèmine avèk fenomèn enjistis sa a. Pou nou fini avèk sa, fòk gen demokrasi. Ayiti poko janm gen sa yo rele demokrasi. Demokrasi, se kreye bon lekòl. Demokrasi, se kreye bon sistèm jistis. Demokrasi, se kreye bon sitwayen. Demokrasi, se kreye bon lekòl. Demokrasi, se kreye bon inivèsite. Se sa k demokrasi a. Nou poko nan demokrasi. Antouka, Ayisyen konsekan, zanmi m pa m yo, kè m fè m mal lè m ap gade soufrans peyi sa a. Nou te kapab rete nan ti pozisyon nou ye a, nou se pwofesè san nou pa fè anyen, men konsyans nou, limyè Bondye ap gide nou, nou oblije leve vwa nou pou nou wè si gen lòt Ayisyen ki ka fè menm bagay la pou libere peyi sa. Paske Ayiti se pou nou l ye. Premye peyi nwa ki te libere, se pou nou l ye. Se nou menm ki pou fè jefò pou nou chanje l. Pou nou chanje l, fòk gen bon ledikasyon, yon edikasyon total ki kapab aprann nou si nou vole, zak sa a pa bon. E nou dwe aksepte ke yo pini nou. Yo pini nou nan sans lalwa. Mwen di nou bay bay, e se te yon gwo lajwa pou mwen menm pou m te kapab prepare ti videyo sa a, pale ansanm avèk nou. Chak semèn, m ap pran yon obligasyon, menm si m fatige, pou m fè yon videyo, pou m pale avèk nou sou sitiyasyon Ayiti e sou mouvman pour le salut révolutionnaire libéral. M ap pwofite salye yon gwo potorik gason ke m te pale ansanm avèk li, nou travay menm kote, yon Ayisyen konsekan, Leclerc, zanmi pa m, nou te nan lavi relijyez ansanm, mwen salye w gason pa m. M konnen doulè peyi a, m ap salye Ayisyen ki Etazini, m ap salye Ayisyen ki Lafrans, m ap salye Ayisyen ki Kanada. Voye mesaj, ekri, kòmante videyo a, pataje l sou rezo sosyo pou limyè kapab fèt, pou peyi sa a, peyi nou, kapab chanje. Tchaw.